E m ap di yon gwo bonjou, yon gwo bonswa a chak grenn moun ki pral gen pou yo gad videyo sa. Jodi a se lendi, lendi 25 out 2025. M ap fè videyo sa pou m pale avèk pèp ayisyen, m ap fè videyo sa pou m pale a dyaspora yo an jeneral. Tout dyaspora yo, m salye nou. E m ap fè videyo sa pou m pale avèk moun ki pi konn li nan peyi an. M ap fè videyo sa pou m pale avèk moun menm non yo yo pa konn ekri yo. M ap fè videyo sa pou m pale avèk pèp ayisyen. Ban m eksplike nou yon bagay pèp la. Moun ki konn li yo m vle nou konn sa gen moun menm si yo pa konn li menm jan avè nou ki konprann sistèm nan, ki konprann kòman sistèm nan fonksyone. Yè gon mach ki fèt kote moun Solino a moun ba Dèlma, a moun Viv Ansanm, m pap di ba Dèlma, moun Viv Ansanm deside pou yo pran chimen lapè. Kote ke Viv Ansanm nan elan pou l pran konsyans de yon pakèt bagay ki pase, ki t ap fè yon goumen pou yon pèp, men nan goumen Viv Ansanm t ap fè a, li fè yon pakèt erè. Pa gen moun ki pa fè erè. Lè Viv Ansanm ap fè bilan goumen l lan, n ap gade ki kote n vle al a goumen an, ki kote goumen an ye, nou rann nou kont ke nou fè yon pakèt erè nan goumen an. Nan sousi pou nou korije erè sa yo, nou di premye desizyon nou pral pran, gen seri de zòn n ap kòmanse fè moun yo tounen lakay yo. Kòm se sòlda nou ki la ki enpeche moun yo tounen, n ap fè tout sòlda nou yo fè bak pou moun sa yo tounen lakay yo. Enben, nou konnen moun ki pa renmen, m toujou ap eksplike nou sa, gen moun ki pa renmen lapè. Nou konnen moun ki pa renmen lapè, moun ki se lè kout bal ap tire, machann bal, machann zam, ki wè biznis yo pral bese la. Nou konn kisa yo fè la? Yo kòmanse ap di se lajan yo bay ki fè gen lapè k ap fèt. E m pral fè yon diferans pou nou ant mesye n ap rele gang, n ap rele teworis yo a polisye. Nou konn kisa? Viv Ansanm fin reyini, nou fin fè bilan goumen nou an, epi Viv Ansanm pran desizyon pou nou aksepte antre nan yon pwosesis lapè, pou nou fè bak. N ap fè bak, n ap retire sòlda nou yo kote nou ye a pou moun yo tounen lakay yo. Viv Ansanm fè m konfyans. Viv Ansanm konnen ke m pa pran 5 kòb nan men okenn moun. Viv Ansanm konnen ke lapè a m ap fè a, se pa pou lajan. Se lapè pou pèmèt pèp la tounen lakay yo, nou menm pou n ka repanse goumen nou kont 9 vòlè a, premye minis vòlè a. Ebyen nou konnen polisye, e ti men diferans ki genyen wi, polisye konn lajan pase nèg n ap rele gang yo. E petèt se pwoblèm sa nou gen avè m. Polisye yo, nan lespri yo, se kòb ki bay. Nou konn gen polisye ki di yo p ap fè lapè, poukisa? Paske kòb pa yo a poko nan men yo. Gen polisye ki di yo p ap fè lapè, paske kòb pa yo a poko nan men yo. Kounye a, kisa polisye sa yo ki di yo p ap fè lapè? Militè, militè ki di yo p ap fè lapè, paske kòb pa yo poko nan men yo, yo rele jounalis ki kache kò yo aletranje. Epi nou wè jounalis la, li gentan poste sou Facebook, sou paj li, e ke peyi a gangle, lè n ap gade li sou yon gwoup polisye, l ap tande. E li menm ki ban m enfòmasyon an, pou moun pa al panse se moun ki di m. Se jounalis la wi, Theriel Thelus, gentan poste, li sou yon gwoup polisye. Sa l tande polisye yo ap di, pawòl k ap pale sou gwoup la, li pwouve ke lapolis la gen gang ladan l, Viv Ansanm. Gen polisye ki nan gang Viv Ansanm, lapolis la gangle. Paske lapè sa pral fè w mal. Ou p ap gen pawòl pou radote a djòl ou. Kounye a Viv Ansanm fè m konfyans kòm nèg n ap rele gang, kòm nèg n ap rele teworis. Yo fè m konfyans, yo konnen m pa pran lajan. Kounye a polisye sa yo pa fè popilasyon lakay yo konfyans. Yo pa fè zanmi yo, kòlèg yo konn ap goumen kont mwen konfyans pou konnen ke se nou k deside fè lapè. Ebyen se pi gwo pwoblèm peyi a. Tout bagay se lajan. Ebyen se sak fè m tap di moun ki konn li yo, nèg ki li nan gwo liv yo. Ou mèt te fè, ou mèt te fè inivèsite d'Ottawa, ou mèt te fè Harvard University, ou mèt te fè Sorbonne, depi w vin an Ayiti wap echwe. Paske gon sistèm ki konstwi menm. Gon sistèm menm ki konstwi pou yo echwe moun ki onèt. Sistèm ki gen an Ayiti a, pou chèf ladan l, pou gen gwo gòj pou w ap pale nan tout radyo, fòk ou konwonpi. Paske se yon sistèm. Oligachi a konwonpi. Oligachi a konwonpi klas politik la. Klas politik la konwonpi jounalis yo. Ok. Jounalis yo menm kounye an, yo ap mare fòme pèp la, epi y ap soulve pèp la kont moun ki renmen yo, kont moun ki vle goumen pou yo. M ap fini videyo sa pou m di moun Solino, moun Dèlma 30, moun Nazon, moun Kriswa. Se yon ti vigil ki manke la, yon ti vigil, yon ti pwen m ap mete la sèlman a Viv Ansanm. Avan vandredi, jodi a lendi 25 out 2025, avan vandredi k ap vin la, avan mwa dout la fini, Viv Ansanm ap retire kò l ni Dèlma 30, ni Solino, ni Kriswa, ni Nazon pou tout moun tounen lakay yo nan zòn sa yo. Se yon ti pale k ap fèt nan Viv Ansanm la epi pou nou repliye. Kòm se pa mwen menm Barbecue k ap deside, m se jis yon senp prezidan, m se jis yon senp pòtpawòl. Men n ap fè bak Solino, n ap fè bak Dèlma 30, n ap fè bak Nazon, n ap fè bak Kriswa. E pa okenn lajan k bay. E pa okenn lajan. E pandan m ap fè bak kote sa yo, se prepare m pral prepare goumen an, se estrateji goumen k pral prepare kont 9 vòlè yo. Se estrateji goumen k ap prepare kont premye minis kowonpi, premye minis vòlè a. Men plezi nou se wè kout bal e bravo lapolis. Gen 10 bandi k al jwenn bawon. Gen 10 bandi k al jwenn bawon. E wè nèg Viv Ansanm k ap fè videyo. Nou pa fè rimè, men kadav polisye pa nou yo nan men nou. Men ki zam polisye nou pran. Se la nou pran plezi nou. Nou wè jan lapolis ap deplwaye fòs li Kenskòf? Nou wè jan lapolis ap met ponyèt pou l rekipere Kenskòf? Paske se la gran nèg rete. Paske se la moun ki gen kòb yo, klas politik santi a, klas politik kowonpi a se anlè l ye. Boujwa santi, boujwa kowonpi yo se anlè l ye. W ap wè lapolis ak tout resous li la, tout fòs li pou nou moute anlè a. Pou nou sekirize anlè a. Men nou pa t met ponyèt sa yo pou moun Solino. Nou pa t met ponyèt sa yo pou moun Dèlma 30. Ebyen Viv Ansanm pran konsyans de sa. Nou wè Leta p ap fè anyen pou moun Solino. Nou wè Leta p ap fè anyen pou moun Dèlma 30. Nou wè Leta, nou wè se rich y ap fin rich sou moun Solino. Nou wè Leta ap rich sou moun Kriswa, ap rich sou moun Nazon. Nou wè Leta ap rich sou moun Dèlma 30. Viv Ansanm ban m lòd. Viv Ansanm bay prezidan yo, Jimmy Cherizier Barbecue lòd pou n retire kò nou pou fè moun yo tounen lakay yo. Antouka polisye yo, mesye nou mèt te gen milyon, kote n ap jwi milyon sa? Eta peyi sa ye la. Nou sèlman wè gen nèg menm ki bezwen chèf zòn yo paske e goumen sa, nèg la vin parèt tèt li, vin pran pòz se li k ap goumen pou sove zòn. Epi nou pa bezwen lapè vre. Nou ta toujou renmen gen kout bal k ap tire pou nou parèt enpòtan pou moun yo. Mwen Viv Ansanm pa bezwen enpòtan. Viv Ansanm bezwen lapè. Lapè pa gen pri. Lapè se pi bèl bagay li ye. Ebyen Viv Ansanm deside fè lapè. Pou ti visye jounalis grangou k ap di se lajan e ke yo bay la manti. Manti. Moun Solino pa pran on goud. Nou menm nan Viv Ansanm nou pa pran on goud. Okontrè, nou pral wè si Leta ki te kraze Solino. Paske gon bagay m vle moun konnen pou m ap fini sèt fwa si. Gon ekip kay nan Solino ki kraze. Se lapolis ki kraze l a satan 1. Nèg Viv Ansanm fè tou a mas nan kay moun yo. Moun yo ap ka remet, ap ka bouche tou a. Gen kay moun baryè yo yo pran yo. Moun nan ap ka remet baryè nan kay li. Moun ap ka repentire kay li. Gen kay moun ki te flanbe, ki te boule. Kay la ka rekonstwi. Men kay moun ki kraze, se lapolis ki te kraze l a Satan 1. Kounye a, polisye Solino, polisye Dèlma 30, polisye Kriswa, polisye Nazon, m ouvè de bra m ba nou nan non Viv Ansanm. Ann fè lapè. Ann fè lapè paske se nou menm k ap viktim, se moun ki sanble nou k ap mouri. Ann fè lapè. Jimmy Cherizier Barbecue, prezidan e pòtpawòl pati politik Viv Ansanm. Viv lapè. Lapè tout tan. Lapè pou moun Solino. Lapè pou moun Dèlma 30. Lapè pou moun Nazon. Lapè pou moun Kriswa. Lapè pou tout geto ki gen Viv Ansanm yo. Lapè pou Viv Ansanm. Lapè pou Viv Ansanm. Viv Ayiti. Jimmy Cherizier Barbecue.